Se, oh, gen madanm bagay ki bèl, kounya l ap fè manje mwen, man, pou m chita la. M ap pran ti tan la. Chè, gad chalè. Sa sòti pa gen gaz. Vwazen, sa ki gen la? Vwazen, sa ki gen la? Nou pa wè. Kisa nou lakay nou vwazen, pa gen pwoblèm. Bon, sa k pase vwazen? Tande vwazen, bon, nou la pou koze. Sa w konnen ki la vwazen? Gen kèk zanmi m la men ki sot Ozetazini la men. Lajan, moun sa yo rele lajan. Ou konnen moun sa yo, yo vin ak kòb yo wi, bagay sa yo. Kounye a la, nèg yo te di m, depi lè yo te ba yo te rele m, yo te di m pou m te òganize yon krèy pou yo. Yon krèy? M pa, fò m patisipe. Kounye a la, m te vin kote w pou nou, pou m mande w otorizasyon madanm ou, si m pa gen pwoblèm sou li, san m pa di w sa w konprann? Madanm mwen. Se madanm ou ye, m te vin pale avè w pou m mande w otorizasyon madanm ou, bagay sa yo. Pou nou ka fè krèy la. Madanm mwen. Oh shit! Ebyen madanm mwen ben nou ap fè pase. E sa nou bon nou menm. Mwen m ap patisipe nan krèy la kanmenm. Sa madanm mwen. M pral pale avè l. M pral pale avè l. E pa krèy ou te bezwen fè tonton. E krèy ou te bezwen fè. Men la, an pa kè w ap fè krèy la. La gon bèl ti krèy la, w pap gen pwoblèm. Madanm mwen, lè madanm mwen mouri l pral jwenn ou anba tè.